Bonjou ou bonswa. Sa depann nan lè ou pral tande e gade videyo a. Jodi a m pote pou nou pati 2 kou pòtigè a. Li vrèman enpòtan, l ap ede w pou pale pòtigè. Se Donald Guerrier e Neima ki pral fè yon konvèsasyon. Ret konekte, ret branche. Neima di avèk Donald, Bom dia, Donald. Bonjou, Donald. Bom dia, Donald. Bonjou, Donald. Donald pral reponn, Bom dia, Neymar. Bom dia, Neymar. Bonjou, Neymar. Como você está, Donald Guerrier? Como você está, Donald? Pa bliye, sa se yon konvèsasyon ou ka fè avèk yon moun. Como você está? Donald pral reponn de suite. Eu estou bem. E você? Mwen byen. E ou menm? Eu estou bem. E você? Neymar reponn, sa pa ekri. Estou bem. Aonde você vai? Neymar poze kesyon avèk Donald, Aonde você vai? Lè moun nan li menm li poze w kesyon, kijan ou ye, como você está? Ou gen pou reponn, Estou bem. E você? Eu vou na aula. Eu vou na aula. Mwen pral nan kou. Mwen pral nan kou. Eu vou na aula. Vou se le vèb, se vèb ale ki se ir. Donald poze Neymar kesyon. E você? Onde vai? E você? Onde vai? E ou menm? Kote w prale Neymar? Neymar pral reponn de suite. Eu também vou na aula. Neymar reponn osi, mwen menm tou, mwen pral nan kou. Si w renmen travay la, pataje, like, abòne. Pataje avèk yon zanmi sou Facebook, sou WhatsApp. E pa bliye, kite yon kòmantè, poze yon kesyon. Nou la pou n reponn. A chak lè ou pataje, ou poze yon kesyon, sa ede nou pou nou, sa montre nou ke travay n ap fè a, popilasyon ayisyèn nan renmen travay la. Jis like e pataje. Ann kòmanse ankò. Você está estudando linguagem, língua portuguesa todos os dias? Èske w ap etidye lang pòtigè chak jou? Èske w ap etidye lang pòtigè chak jou? Não. Estou. Estudo às quinta. Estudo às quintas e aos sábados. Non, mwen etidye le jeudi e samdi. Você está de manhã, à tarde ou à noite? Ou etidye le maten, aprèmidi ou leswa? Você está de manhã, à tarde ou à noite? Èske w renmen travay la? Si w renmen travay la, pataje, like, abòne. Pataje avèk yon zanmi ki enterese pale pòtigè. W ap bezwen pòtigè, w ap bezwen lang. Ann kontinye. Aoa, aoa, aula, são à noite das 19 à 21h30. Kou yo se chak swa 7 è a 9 è. O que você faz no domingo? Kisa ou fè le dimanche? O que você faz no domingo? Donald pral reponn, Descanso. Ando de bicicleta à noite. Eu vou na igreja. Mwen repoze, mwen kouri bisiklèt e mwen ale legliz nan sware. Descanso. Mwen kouri bisiklèt e nan sware mwen al legliz. Se kout konvèsasyon sa m te pote pou ou, pou te kapab gen kapasite. Nou toujou vle ramne w, montre w kijan pou w fè yon konvèsasyon. Nan lòt kou n ap genyen an, mwen vle prezante nou kijan pou yon moun mande travay. Kijan pou m prezante m devan moun ki pral resevwa m nan? Konvèsasyon sa, l ap vrèman ede w. Pa bliye, pataje, abòne epi like. Anblèm nou di, Linyon fè lafòs. E anblèm Brezil la di, Ordem e Progresso. Non chanèl la, se Plus que Vainqueur Multiservice, Ordem e Progrès. Pa bliye, mèsi, pataje, n ap kwaze ankò.